Wi, bonswa Yolanda, mwen se JMS, mwen travay pou Radio Impact FM, epi mwen gen yon show sou Facebook Live tou. Lè vandredi, m bay oditè m yo posiblite pou yonn voye mesaj bay lòt pou di yo kòman ke yonn renmen lòt. Jodi a m gen yon jenòm ki voye yon mesaj pou ou, èske ou pare pou resevwa mesaj la? M pa wè l non. Non, m di w èske ou pare pou resevwa l, m pral di w mesaj la, èske ou pare? Wi, m pare pou m resevwa l, ou mèt voye l. Ok, m di, men ban m di w li non, se m di m ap di w li, m p ap voye l pou ou pa SMS, m ap di w li. Li di konsa, cheri mwen vle w nan vi m pou tout tan n ap viv, je t'aime. Cheri mwen vle w pou tout tan n ap viv, je t'aime. E lè w tande yon mesaj konsa, Yolanda, a kiyès ou panse? Ey, alo. Wè. Alo. Wi, alo. Silvouplè, ou ka di m kòman w fè konn non m? Se jenòm nan ki voye nimewo telefòn ou avèk mesaj la pou ou. Se li voye nimewo telefòn ou. Se yon jenòm ki voye l, m pral di w kiyès aprè, men ou menm dabò, fòk ou di m kiyès ou panse. Ki jenòm? M pral di w kiyès avan, aprè, men fòk w di m ou menm a kiyès ou panse lè w tande yon mesaj konsa, dabò. Pale vit paske telefòn mwen dichaj. Ah, men si w dichaj, Yolanda, m regrèt, m pa ka di w anyen. Paske fòk ou di m a kiyès ou panse, epi mwen m ap di w men kiyès ki voye l, m ap ba w nimewo telefòn moun nan tou. Men dabò, fòk ou di m kiyès ou panse ki ta ka voye yon mesaj konsa pou ou. Ki kote w rete? Se pa enpòtan. Men ou menm, a kiyès ou panse lè w tande yon mesaj konsa? M ap ba w nimewo telefòn moun nan, m ap di w non l. Men dabò, di m kiyès ou panse. Non, men di m a kiyès ou panse avan. Kiyès ou panse ki ta ka voye l? M pa panse kenn moun. Non, si w pa panse kenn moun, m pa ka di w. Paske fòk ou menm dabò ou di m men kiyès ou panse, epi m ap di w men kiyès, men nimewo telefòn li. Èske ou pa panse ki ka di sa? Yon gason, pa vre? Wi, yon gason. Kòman l rele? Kòman, kiyès ou panse ki ta ka voye mesaj konsa pou ou? M pa konn non moun nan, non mwen menm. Non, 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 men di m kiyès ki gen dwa di w sa? Kòmsi kiyès ki nan vi w jodi a la ki gen dwa voye mesaj ba ou sou radyo, pa egzanp? Bondye. Non, pa fè sa. Apre Bondye, gen lòt moun kanmenm ki renmen w sou tè a. M pa bay sa, ou sa m di w pa di M ap di w li, men fòk ou di m dabò non on moun ou panse, epi m ap di w men kiyès. Dakò, ki kote w rete? Non, w ap vin sou mwen aprè, men ou menm dabò di m kiyès ou panse ki ta ka voye mesaj la pou ou. M pa konnen mesye, kisa w ap di m la? Oh oh. Ebyen, ebyen, Erlanda, m sorry. M te byen anvi di w men kiyès ki voye l e ba w nimewo telefòn moun nan, men si w pa ka di m kiyès ou panse, m pa ka ba ou enfòmasyon an. Paske. E si m pa genyen? E si m pa genyen? Non, men ou gon moun nan vi w kanmenm. M pa gen non mwen menm. Enben, si w pa genyen, m sorry. M oblije rakwoche san m pa di w kiyès, paske prensip la se ke fòk ou di m dabò ki moun ou panse ki ta ka voye l, epi mwen menm m ap di w men kiyès, men nimewo telefòn nan. M p ap kite w devine de fwa. Men premyè fwa, se ou pou ki di m men a kiyès ou panse, kwa. Ok. James, James ki ka voye l. Ki sinyati James? Kisa? Ki sinyati James? Ki sinya? Ki sinyati l? Kòman l siyen? Kòman l siyen? Pierre. Non, se Ferdinand ki voye mesaj la. Kiyès? Ferdinand. Ki Ferdinand sa? Oh, e ou menm, kiyès ou ye? Non, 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 ou pa konn Ferdinand? Kiyès ou ye ou menm? Non, èske ou pa konn Ferdinand avan? Wi, m konnen l. Enben, se Ferdinand ki voye mesaj la. M di w se nan radyo l rele, donk kiyès mwen ye pa enpòtan. Se nan radyo l rele, l voye mesaj la pou ou. Wè. Ok, ki kote w rete ou menm? Non, sa pa enpòtan. M rete rue Villate Petyonvil, m travay nan Impact FM. Sa se, m di w se nan radyo l rele, li voye mesaj la pou ou, epi mwen menm mwen rele w pou m ba w mesaj la. Donk. Kòman w fè wè mesaj la ou menm? Paske l voye l sou radyo a pou yo voye l pou ou, Erlanda. Sou kisa l voye l? Li voye l nan radyo a, epi radyo a rele w pou ba w mesaj la. Oh, gad on. Ga. Ga. Men talè, avan tout bagay, kiyès ki James? James se kiyès li menm? Kiyès sa? James, James, ou te di avan, se kiyès li ye? Non, m t ap ba w manti. Ou t ap ban m manti?